Hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou jodi a pou yon lòt videyo. Mwen espere ke nou tout nou trè anfòm gras avèk pwisans kreyatè mond lan. M ap toujou di nou fè pridans paske nou tande gen moun ki ap mouri avèk maladi a. Fè anpil pridans, pran anpil prekosyon, lave men nou, pa manyen zye nou, pa manyen nen nou, bouch nou si men nou pa pwòp, pa soti si nou pa gen bezwen. Si n ap soti, pa bliye mete mask, pa bliye pou nou evite foul moun. Rete lakay nou le plus que possible mes amours, paske maladi an li bèl e byen prezan sou teritwa nou an. Jodi an ankò mwen kontan retwouve nou pou yon lòt videyo e n ap toujou kontinye avèk plant yo pou cheve nou. N ap kontinye avèk plant yo pou cheve nou. E jis avan mwen kòmanse videyo a, kite m remèsye tout abone nou yo, tout moun ki abone avèk chanèl la, tout moun ki toujou like videyo nou yo, sa pwouve nou ke ou renmen videyo nou yo, tout moun ki toujou kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou plezi anpil, anpil, anpil. E n ap di mèsi avèk tout nouvo abone nou yo, ou menm ki te apenn abone avèk chanèl la, nou di w yon gwo mèsi pou sa. Moun ki ap prezante w videyo a se Suzana Baptiste. Mwen kontan genyen w kòm abone. Jodi an nou pral pale de yon plant ke anpil moun konnen. Plant sa se kreson. Anpil moun konnen fèy kreson, yo vann ni nan tout mache, men pandan anpil moun konnen l lan, se konsa tou anpil moun inyore byenfè li. Plant sa se yon plant ki ekstraòdinè, se yon plant ki enkwayab. Li gen anpil, anpil vitamin, li trè trè bon, li bon pou zye, li bon pou kansè, li bon pou moun ki anemi. Donk, se yon legim ki trè trè bon pou kò nou, pou sante nou. Men jodi a, mwen pa vin pale de sante avèk kreson, men se plito de cheve nou, ki byenfè kreson genyen sou cheve natirèl nou. Tout cheve, byen antandi, men w konnen nou plis baze sou cheve natirèl. Kreson li menm li trè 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 bon pou cheve w. Kreson gen anpil vitamin, jan m t ap di nou an. Fèy kreson genyen ladan li, fèy kreson genyen ladan li manganèz, li genyen karotèn, li genyen kuiv, li genyen fè, li genyen kalsyòm e li genyen lòt vitamin. Kreson li menm gen asid erisik. Akoz de asid erisik lan, ou pa ka kite kreson an pou lontan san w pa konsome l. Donk, li sigjere pou konsome li frèch. Si w ap manje l, ou konsome l frèch jis pou pa pèdi pwopriyete li. Tou kòm tou, si w ap itilize li pou cheve w, w ap itilize l frèch. Ou p ap achte l mete l la pou demen. Kote w achte l byen fre a, se la tou w ap kòmanse itilize l. Kreson genyen ladan li pwopriyete antioksidan trè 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 bon. Li genyen 5 fwa plis pwopriyete antioksidan ke leti. Byen ke m di nou mwen p ap pale de sante pou plant lan, men mwen antre sa ladan li pou m montre nou kòman fèy kreson li menm li trè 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 bon. M te di nou deja ke kreson bon pou cheve. Kòman ou kapab itilize l? Donk, jis avan, kite m di nou, ou menm si se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl YouTube Tulu Tutu an, tanpri gade anba, w ap wè kote ki ekri an wouj lan, s'abonner, w ap klike sou li pou abone avèk chanèl la. E lè w fin klike, w ap klike sou ti klòch la pou kapab resevwa tout videyo n ap pibliye yo, menm lè ou pa anliy, w ap jwenn yon notifikasyon di w ke nou gen yon nouvèl videyo. Vwala. Kòman w ap kapab itilize kreson pou cheve ou? W ap pran, kòm se pa pake yo vann ni nan mache, si ou bezwen pou 25 goud, pou pi piti yo bay pou 25 goud, tou depan, m pa ka di w egzakteman pou konbyen ou sipoze achte, men ou ka pran 3 bèl ponyen. kreson, lè ou fin netwaye l san ti bwa yo, lè ou retire ti bwa yo, jis fèy yo, lè ou fin netwaye l, retire ti fil ki blanch yo, w ap pran 3 bèl pwanye de kreson. Konsa tou, li kapab plis, tou depan de kantite cheve ou. Epi, w ap pile li byen pile, jis pou w kapab pran ji kreson an. Donk pou fè sa, fòk ou ka bezwen plis ke 3 pwanye, paske fòk ou jwenn ji kreson an, paske ou pa pral ajoute dlo ladan l. W ap pile l byen pile. Si ou gen yon miksè, ou kapab mikse li. Li ap ankò mye, w ap jwenn plis ji ladan li. W ap jwenn plis ji ladan li lè ou mikse li. Ok. Lè ou fin ekstrè ji kreson ou, w ap pran ji an, w ap mete li nan yon ti bidon, yon ti bidon ki gen ti pwent ke ou ka mete, pase l nan rasin cheve ou, vide l nan rasin cheve ou, oubyen yon ti bidon kèlkonk ou ka fè bon izaj pou mete li nan rasin cheve ou. Epi, w ap kòmanse mete li nan rasin cheve ou pou rive nan tout kò cheve ou. W ap ajoute 2 kwiyè lwil maskreti. 2 ti kwiyè. 2 ti kwiyè lwil maskreti w ap ajoute ladan l. Ou gen dwa pa ajoute lwil maskreti, sa pral depan de ki lwil ou itilize. Lwil ki fè cheve w pi byen an, w ap ajoute 2 ti kiyè ladan l. Nan ji kreson ke ou fin genyen an, w ap ajoute l ladan l. Epi, ou kapab itilize l kòm prepou. Yon prepou se yon swen ou fè avan ou fè chanpwen ou. Ou ka itilize l kòm prepou, ou kite l fè yon 30 a 45 minit apre ou lave cheve w. Men lè ou fin mete kreson an avèk lwil la nan cheve w, fòk ou mase l byen mase, fè omwen 10 a 15 minit w ap byen mase l. Paske masaj la li jwe yon wòl enpòtan lè w ap fè swen pou cheve w, trè, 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 trè enpòtan. Enpòtans kapital. Fòk ou mase cheve a, byen mase cheve a, byen mase l pandan 15 a 20 minit. Ou mase l, apre sa ou kite l repoze pou yon 30 minit. Apre sa ou fè swen, ou fè chanpwen ou, ou lave cheve w. Konsa tou, mwen menm mwen toujou renmen itilize swen sa yo apre mwen fin lave cheve m, paske cheve an, apre 10 jou, li sal, pousyè, grès bouche pò yo. Donk mwen menm mwen prefere lave cheve m avan, epi lè m fin lave cheve m, epi mwen fè ti swen sa, mwen aplike l nan rasin, jouk nan pwent, epi m byen mase cheve a, paske masaj la li trè enpòtan. Mwen byen mase cheve a, trè trè byen mase l, epi m kite l fè yon 30 minit anba plastik. Apre sa, mwen just rense l. Donk sa se kòman pou itilize l. Mwen ba nou de fason nou kapab itilize l. Donk, cela va de soi, ou pral chwazi ou menm kòman ou vle itilize li. Men se yon swen ki trè trè bon. Sonje m di nou, lè nou ap eseye yon swen, fòk nou fè li omwen pandan yon mwa. Pandan yon mwa, ou ka lave cheve w 4 oubyen 5 fwa. Donk, li sifizan pou wè si cheve w fè, si cheve w li grandi, oubyen si cheve w pran epesè, ou kapab remake sa nan yon mwa. Ok? Donk, se sa k fè mwen ap pote pou nou plizyè swen avèk fèy ki trè, trè, trè bon, trè, trè, trè bon pou cheve nou. Se de swen ki pa koute chè, men si w al achte yo nan kosmetik, k ap koute w yon pakèt lajan. Donk, pran swen cheve natirèl nou, renmen cheve natirèl nou. Cheve natirèl nou kapab evolye, men fòk nou pran swen l, fòk nou fè swen pou li, fòk nou pwoteje cheve nou, ba cheve nou lanmou, ba cheve nou love, paske se sa cheve nou bezwen. Jodi a mwen te kontan pataje avèk nou ti swen sa sou fèy kreson ke m konnen anpil nan nou ap renmen, kote kreson li menm se yon trè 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 bon fèy. Nou konnen itilite li, li trè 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 bon, paske nou konnen, mwen toujou di nou sa, cheve k ap kase, sa kapab souvan se yon pèt, se yon mank, mank de vitamin. Donk, n ap jwenn vitamin yo nan fèy yo ki trè, trè, trè bon pou nou. Mwen te kontan pataje avèk nou ti videyo sa a. Mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo. E n ap, nan lòt videyo a, n ap jwenn yon swen ki ap bokou, ki ap trè, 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 trè enpòtan pou cheve nou. Mwen ba nou randevou, mes amours, pou yon lòt videyo. Pa bliye, ou menm ki fin gade videyo a, pataje l pou yon lòt moun kapab benefisye de li, pou yon lòt moun kapab jwenn swen an. E pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse, si w gen kesyon, e like videyo a. Bye bye, mes amours!